Plezi fè mili, mili, mili. Wi oh, wi oh, wi oh. Yes, we are. We are, we are, we are. Dezi family, mili, mili. We are Feno and Zakobi. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Se la nou pral fòme yon fanmi. Wi, nou marye gen 3 pitit. Zaèl, Zaèn epi Zaïm. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni, tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou Bondye. Hello, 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 guys, kòman nou ye? Nou kapab wè se Fenou ki retounen ankò avèk yon lòt bèl, bèl, bèl ti videyo pou nou. Avan m di nou ki videyo m pote pou nou, m toujou pran san m, pran tan m pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, chak grenn moun ki toujou like, chak grenn moun ki toujou kòmante, e chak grenn moun ki toujou pataje. Mèsi a ou menm ki gentan fè sa, si w poko fè sa, fè sa pou nou silvouplè, ou pap regrèt. Ok guys, videyo m pote pou nou jodi a, mwen ak Zako ap soti la, li gentan devan, m pral devan, ok. M pral prank Zako, m yon prank k ap fè aktyalite nan YouTube la, like ou ka pale avèk moun nan, epi ou di moun nan fèmen djòl ou, like shut up. M pral gade. Di moun priye pou mwen pou m pa pran kalòt. Zako gentan ale la, Zako gentan nan machin l ap tann mwen. So m ap ale la pou m al jwenn Zako. M pap sere kamera, ok? M pral fè tankou n ap vlog bagay sa, epi pandan n ap pale konsa m ap di Zako shut up. M pa konnen kòman l ap reyaji, timoun, pase ou konnen nou pa konn, pa gen bagay derespektan, bagay, yon bagay ka pase, nou pale bagay, men tankou pandan moun ap pale w ap derespekte moun, pa gen bagay konsa, ok guys? M rive, rete branche, m pa vle pale pou l pa kenbe. Ok guys, kounya la nou nan machin nan, men Zako, li pa vle parèt, oh wi, li pa sesi sela. Ou ta kite m fin pale anvan ou mete mizik la. Guys, nou nan wout la, nou pral shopping quelque chose. M di poukisa m pa mennen nou avè m. So guys, nou nan wout la la. Nou prale, ok, rete branche pou nou kapab wè kòman nou prale, kote nou prale a, nou prale, kote nou prale a. Guys, si nou wè nou pa poste souvan, se pa fòt nou, se paske nan moman, depi se moman Zako travay menm, se toujou konsa, li yon ti jan lan pou nou poste sou chanèl la. Men n ap vini, nou konnen lè nou vini, nou vini pou bon, nou pa lage nou guys, nou pa lage chanèl la. Si nou wè kamera ap souke, nou konnen depi nan machin nan nou ye, gen yon bagay nou mete l, sa fè li souke guys. Ok, so nou nan wout la la. Ann ale. Mizik sa poko menm pran lari non. Konbyen tan w ap jwe mizik la? An mizik la poko pran lari? L ap pran ti lari la. Ou met mizik la, e pa ou k pou chante, kite m chante pou kò m, e pa ou k pou chante. Ou te konnen? M pa t konnen, men m ka chante, m sonje yon lè ou t ap pase, m t ap koute, m ka toujou chante, bon ou pa bezwen chante. Bat kòk nan kò w wi ti pitit. M pa bat kò non, m just di ou pa bezwen chante, kite m chante. Bat kò pa bay non Venilda. M pa bat kò, sa si m di w pa chante se bat kò m bat kò. Ou kite. M ka toujou anvi chante. Ou kite bat kò. M pa kite bat kò. Ey ti bat kò. M still bat kò. Oh, ou still bat kò? Wi. Enben ok. Ou wè m te gen rezon. Wi, ou gen rezon. Ou wè m te gen rezon ti bat kò. Mwen ti bat kò a. W ap fè banben. nan vin nan machin ap fè vlog, li pa konn sa l ap fè a. M pa konn sa m ap fè a. Men w ap fè vlog, ou pa dan anyen, ou just la, w ap pou moun la gade w k ap. Bèl la. La kite m koute mizik la, pe la, oh. E konsa w ka pale? E pa konsa m ka pale, m di w kite m koute mizik la, pe la se pe la. Oh, ou pa konn tande lè moun di w. Ok, kòm se mwen k ap jwe mizik la, ok, m kanpe. Kòm se ou k ap jwe mizik la, ou kanpe? Yeah. Fèmen bouch ou la, monchè. Ah. Ou serye la? Of course m serye. Venida la ki nan fè frekan mesye. Fè frekan, m pa fè frekan. On mizik m ap koute m di w kite m chante mizik la. Kite m chante mizik la. Sa vle di ou gentan fache la, je wouj. M pa fache, je wouj, men m di w kite m chante, se kite m chante. Ou ka desann vwa sou mwen please? M pa monte vwa m, se pou m pale. Bouch mwen pa m se pou m pale. Men pa gen moun ki di bouch Shut up! Ay! Venida! Griyen dan w. Gon ri bay. Pito se kriye w te kriye, nèg. E pa manje w ap manje dan w la? Pase gade, mwen pa anvi leve men sou moun, mwen m son moun tankou mwen gen pafwa men. Pe bouch ou, m di w fèmen bouch ou, ou pale twòp. Pafwa, ou pale twòp. Ou nan kamera, ou pa ka pale avè m konsa. Kòman, kòman m pale avè w? Nan kamera ou ye. Video sa. Si nou wè l ap souke, na eskize m pou sa, ok? Men video a pa poste non. Kòman li pa poste a? Oh, bon, yon ti vlog n ap fè men ou tonbe fache moute vo la. Epi paske m di w ban m koute yon bagay, ou pran bagay la w ap pale, w ap pale, w ap pale. M di w fèmen bouch ou. Ay. Ou serye? Of course m serye. Je w wouj wi men. Wi je m wouj paske m fache. Men wè wap moute wap di shut up sesi sela. Paske m di w kite m koute mizik la se kite m tande mizik lè m anvi tande yon mizik se kite m koute mizik la. I think you having a bad. Ou wè jan w peze w fè w fè m pati sou tèt nan kamera. I think you having a bad day today so jodi a genlè pa pou ou paske ou pa konn nan eta sa non. Ou konn fè ti frekan but ou pa tout frekan sa konsa wap fè frekan la. M pa fè frekan. Si m di w, si m just ba w yon verite. Si m ap koute yon mizik, m di w kite m koute mizik la, se kite m koute mizik la. Men depi ki. Shut up, fèmen bouch. Bouch ou kite m koute. Ou pa ka shut up mwen konsa non men. Ou pa ka shut up mwen konsa tande men. Frape mwen anlè nan machin nan. Fè espò, fè espò m di w. Ou frekan men. M pa frekan, m pa frekan. Mwen m panse ou pat konn ou pat frekan, lontan m te konn ap di w pa frekan men gen lè ou pi mal ke. Lontan w te konn ap di m pa frekan, ou konnen m? Gen lè ou pi mal ke Sweet Micky wi men. Sweet Micky? Se te pou Sweet Micky, Sweet Micky pa frekan. Lè m leve fè frekan, se frekan m fè. Enben, si bon pou ou a. W ap koute yon mizik ou di lòt la fèmen bouch li pou koute mizik la, li pran mizik la, li fèmen nèt. Men toutan n ap tande mizik. M bezwen mizik pou m chante. Ou te ka toujou chante. Bon, akoz ou fèmen mizik la, shut up, fèmen bouch ou. Ou fèmen mizik la, fèmen bouch ou. M pa ka tande mizik la, m pa vle koute w, m pa vle tande w tou. Gad frekan Fenida mesye. E ti zòrèy o. Zafè. Ayisyen ti zòrèy. Yep. M fyè wi. Afè wap dim shut up la menn, m pa la de tande. Retire mwen, retire mwen de zòrèy. Wap dim shut up menn, li pa bon non menn. Shut up. M pa nan bay shut up wap di. Shut up ankò. Fèmen bouch ou. Ou wè jan je w wouj. Epi kay pete rèl kriye wi, je gentan plen dlo. Guys. Ah, nou rive. Nou rive kote sa pale a so. Men Jako. M t ap fè ti jwèt ak Jako. On ti jwèt ou te ka pran. Gen de, gen, wè, gen de. Kòm m pa konn wè w nan kalite frè frekan sa, gwo kout frekan sa yo, ki sa fè m pa gentan tape w? Sa vle di m panse gon bagay ki wrong avè w. Sa vle di w ap fè moun yo konnen la ou t ap kale m. Genlè m t ap kale w. Ebyen m byen kontan, y a byen wè ki moun ou ye. M pa konn kale moun mezanmi, m gen twò bèl bagay pou m fè ak men m, m pa kale moun. Ou pa t ap ka kale m tou. Men manzè ap monte la, l ap sesi, l ap sela pou no reason. Yon ti mizik pa bay m tande w. Ok guys, m di moun nan kite m koute yon ti mizik l ap bay pwoblèm. Kite m koute mizik la. Ou t ap try pou fè vye prank sou mwen, w ap pale de fè bagay mizik. Guys, nou rive. M t ap fè videyo a pi long wi, nou rive. So, m oblije kanpe la. M t ap fè yon ti jwèt avèk Zako la. Mezanmi, ak tout dòmi nan je m, nan dòmi m leve, m pral, m sot travay, m fè tout jounen ap dòmi. Eskize m, m pral tounen travay la pita ankò la. So, guys, nou konnen. M on ti jan tenm nan moman an la, m leve nan dòmi, ou konnen lè w sot nan dòmi, w on ti jan relax. Ou konprann, sa fè fi ap pale, moute vwa l konsa la. Paske m te ka mache pran l wi mwen menm nan, m te ka mache pran l. M te ka mache pran l. Guys, pa bliye, pataje channel la. Se pa sèl 1000 subscriber nou ta fè, nou bezwen plis subscribers toujou. I know, guys, moun yo fin fè nou rive nan 1000 la, epi yo share. M konnen nou te nan kanaval, n ap enjoy kanaval la, nou m pa ka di nou anyen, so guys. Kontinye pataje videyo yo pou nou, mezanmi. Please, do something for the Z family. Guys, nou renmen nou anpil, fè nou, e ou ki te kòmanse videyo. Ok, guys, se te konsa ti videyo a te pase. Pa bliye, ban nou yon like si ou te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou nou. Ede nou pataje, guys. Nou konnen san nou menm nou pa ka avanse. Non, non, nou pa kapab. Se nou pou ede nou avanse. Yes, se ou pou ede nou avanse. Nou pa kapab, nou pa kapab. Abòne avèk channel la si ou fenk tonbe sou channel la. Si se videyo sa ki fè ou tonbe, pa ale san ou pa abòne. Abòne, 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 kòmante, pataje. Ok, guys? Epi si ou bliye non m tou rele m bòfrè Ti Arab. Ti Arab se frè m, guys. So, rele Zako bòfrè. Ti Arab. Ok, guys. Hello, Nek Nek. Bye. Nek Nek, aka Ti Arab. Bye, guys. N ap wè nan yon lòt videyo. Nou rive kote nou ta prale a. So, m pa t ap fè yon vlog tankou pou m ale lwen vre, pou m montre nou tout bagay. Se just pou m te ka fè ti prank lan sou Zako. M pa konnen kòman sa pase, guys. So, pran jan nou wè l la. Bye. See you on the next video.